Deviz nou se l'union fait la force, fòk nou pwouve l pou n ka devlope. Nou se frè ak sè, yon sèl nasyon, ann fè lapè pou glwa Bondye. A mesye Bab ap siye machin li genlè prèt pou l ale. M al kote l la. Bonjou mesye Bab. Oh, bonjou. Ki jan w ye? M la wi, m anfòm wi, ou menm? Trè byen. Yon ti bagay m te bezwen fè avè w la, w genlè pral sòti. Oh, kote sòti m pral sòti la, e machin nan m t ap fin siye la m deplase. Oh, mesye Bab, tèlman gen pwoblèm, anfen. Timoun yo pa ka al lekòl la, m pa konn si pou m monte, si pou m desann. E mesye a pa fè anyen. M sot al de yon travay la a. Fi an di e dèyè mari l m vini, m oblije tounen, m bezwen yon ti kòb prete, sa w te ka fè mwen la? Waw, m konprann ou wi, men sa fè kèk tan m pa bay eskont ankò ni prete moun kòb. Yon bèl grenn fanm tankou w, vye mwen. Gen bagay, poukisa w pa chache antann ansanm avè m epi n ap jere sa? Bab, yon ti kòb mwen mande w prete, epi w te bezwen wè trezò m? M pa t panse sa pou ou non. Ou wè jan w pale a la? Ou poko bezwen kòb. Paske m pa wè w pale tankou moun ki gen pwoblèm menm. Antoulèka, m ap ba w yon ti tan pou w reflechi, apre sa, sa pral depan, w a vin kote m. Mèsi. Lavi sa. Antouka. Fò n pran konsyans ak fè chanjman pou n ka wè fason pou devlope ti peyi sa. Mwen, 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 Èske se paske n s on ti pèp nwa ki fè nou mal pou n. Ou pa jwenn bagay la? Mesye Bab, se fanm li mande m wi. Oh! Kòman sa? Misye pa bay respè? Kòman se fanm li mande w la? M gen pwoblèm m voye madanm mwen al kot Bab pou l ka jwenn yon ti kòb pou lekòl timoun yo demen si Dye ve. Depi maten nou wè m pa fè yon goud, e pa vre? Kounye a la Bab e fanm li mande madanm mwen kareman wi mesye. Kòman sa? Kòman se fanm li mande l la? Esplike m bagay la cheri. Sa k pase madanm bòs? Sa k pase? Mwen m rive, m te wè l ta pral soti. M al pale ansanm avèk li janti wi. Ou mèt dakò cheri. N ap bay misye yon leson. N ap bay misye yon leson. Ou mèt di l wi wi. Vin avè l. Vin a misye. N ap bay misye yon leson. M te bezwen misye. Misye konn ap mande madanm mwen fanm tou wi frè. Si m te bezwen misye jodi a la byen kwaze a misye wi frè. Misye ap mande madanm bòs la fanm wi. Kraze m wè misye pa gen bèl afè l menm. Yo baz jodi a misye ap jwenn baz. Kenn bèl lè baz. Wè la n ap tou kwaze a misye jodi a. Vin avè. Ya. Se nou prè? Wi li baz. Ok. Men sa n ap fè. Depi madanm mwen vin a misye, li fèmen pòt la, misye pou nou. Rapid. Misye dwòl men. Misye frekan anpil baz, misye frekan. Ah. Ou wè lè misye antre, w ap dèyè pòt la ou menm. Pa gen pwoblèm. Ou menm w ap anba kabann nan. Byen rapid. Ok? Wi. Jan m tande l. Misye ap kite frekan. Misye ap pran pil baz. Fò n pran konsyans ak fè chanjman. Shit! Byen pase pwa la, map tann manzè la. Li pa ka pa vini, li bezwen kòb la. Sèl konsa, e pou bon sou yo papa. Shit! Pwa sa genlè bon, e bal gentan ap cho. M gade tcheke telefòn mwen, m wè kilè l ye la. Shit! Depi a 10 è m pa fè yon bagay, men pral fè midi m pa wè manzè. Men l ap vini. Ann al jere sa, apre sa, m ap jere tout bagay. Dakò? Ok. Madanm mwen gentan ye, ou pa bezwen pè non. Malonè, malonè, ou malonè. Madan Jerry, Jeneral Ephraim. Malonèt. Mwen rive wi cheri. Ou malonèt, ou toujou nan chill, toujou sou pipi. Ou pa onèt, blòdè pete koukou, deja l boure. Ou malonèt, y ap peye lekòl, w ap pran zoklo. Ou malonèt. Anmwey! Anmwey! Woy! Woy! Anmwey! Anmwey! Ale!